Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl Android Teknoloji a. Jodi a mwen vin koupe m byen ba devan tout fanatik ki t ap swiv mwen yo, ke mwen te fè anpil tan mwen pa janm poste. M ap mande nou anpil eskiz, se pa fòt mwen, nou deja konnen ke mwen gen yon gran chanèl YouTube ke m ap travay sou li nan moman an, ki pran tan m plis tou, malgre ke mwen fè tout enpak pou m monetize, jiskaprezan mwen poko ka monetize. M te yon ti jan wè l pi avanse ke chanèl sa, se sa fè ke m te oblije ap travay sou li pou m te ka rive jis nan monetizasyon an. Se sa k te fè ke nou te wè m pa t janm poste sou chanèl YouTube Android Teknoloji sa. Ebyen jounen jodi a ke mwen vin di nou ke mwen retounen back ankò sou chanèl la avèk nouvo tutoriel ke m genyen nan moman sa. Mwen vin fè nou santi ke mwen pa ka viv san nou pa rapò avèk montaj videyo ke m ap itilize nan moman si m pa prezante nou yo. Gen yon seri de aplikasyon ki fenk soti, mwen vin pataje yo avèk nou. Sa ka rive nou pa jwenn tout jodi a. Pou m kòmanse avèk videyo a, deja mwen di nou mèsi dèske nou asèpte mwen vini back e kontinye like e pataje videyo mwen yo. Kite kòmantè jan nou kòmanse ap fè a, kontinye fè sa paske l ap vrèman enterese m. Pou n kòmanse, n ap pito pase avèk entwodiksyon an, n ap pran yon ti kout poz, n ap retounen apre kèlke segonn. Ok guys, so nou retounen e. Tounen lan kapèt telefòn ou san anons, w ap jis ba l nan nan sa yo, swa w pran premye a, osinon w pran dezyèm nan, osinon w pran twazyèm, sa pral depan. Mwen m ap konseye nou toujou pran nan premye a opsyon an, paske se la w ap ka telechaje l pi nòmal. Pa egzanp, si m ba l la kote ki make download, finalman y ap tou moute download nòmalman pou m ka telechaje aplikasyon an. Mwen menm kòm mwen gentan genyen gentan genyen l deja, m p ap telechaje l ankò, m ap fè back. Ebyen se trè senp. Dezyèm aplikasyon nou genyen pou ou se CapCut. CapCut se yon aplikasyon m panse ke nou tout konnen, ki ap fè anpil pale de li nan moman la. Aplikasyon CapCut pou twazyèm opsyon. La, y ap ban nou CapCut la. Genyen l nan Play Store gratis tou. Nou ka telechaje l nan Play Store gratis. Men, pa koensidans, m toujou di nou pa nou telechaje l nan Chrome nan. Lè n ale nan CapCut, n ap ka telechaje l byen rapid. Kote ki make descargar ahora, sa pral depan telefòn ki lan men w lan. Si l an fransè, l ap di télécharger maintenant, ou menm ki konnen. So, la, ou fin ba l telechaje, epi la, y ap telechaje. E trè senp. Ebyen, ann al prezante w aplikasyon sa yo byen rapid pou w ka al telechaje yo. Nou gen premye aplikasyon ki se Splice. Splice se yon aplikasyon mwen menm mwen itilize, mwen wè l vrèman bon, vrèman perfect e ou menm ou sipoze itilize l paske li gen yon seri de efè ke l genyen ladan l, so mwen wè k vrèman nit. Koulè ki vrèman enteresan, ou menm ou sipoze genyen yon fwa ke ou ap itilize aplikasyon pou fè montaj, ou ka itilize aplikasyon sa san krak, li pa kole, san filigràn, w ap kapab itilize l pou fè bèl montaj videyo, ou ka ajoute tèks, tout bagay, sa ke w ta vle ajoute sou aplikasyon an, tout sa w bezwen ajoute, w ap ka ajoute tout. Aplikasyon an vrèman resan, li vrèman perfect, vrèman perfect. Eseye al telechaje l paske ou p ap regrèt. Gade nan link ki nan deskripsyon videyo, w ap ka telechaje l byen rapid. E osi tou, n ap ka jwenn yo nan Play Store gratis. Aplikasyon sa vrèman perfect. M konseye w telechaje. N ap pati pou dezyèm aplikasyon ki rele CapCut. CapCut se yon aplikasyon ki vrèman popilè pou le moman, sa fè anpil pale de li, tout moun se li, TikTok se li, se tout moun ki sou TikTok se avè l yo fè majorite montaj videyo yo. CapCut vrèman enteresan, mwen menm mwen itilize l, m wè l bon, se yon meyè aplikasyon pou ou menm ou te ka gen sou telefòn ou. CapCut, m konseye w moun ki poko genyen l sou telefòn yo, telechaje l paske w p ap regrèt. CapCut vrèman, vrèman anfòm, se yon aplikasyon mwen pèsonèlman m itilize, mwen wè l vrèman nid. Ou ka itilize aplikasyon sa paske l ap vrèman enterese w sou telefòn ou. Brèf, n ap pati pou twazyèm aplikasyon an ke nou genyen, aplikasyon sa ki rele Motion Ninja. Aplikasyon sa vrèman perfect. Sa vrèman nid, paske lè m ap itilize l, ou ka fè sa w vle nan Motion Ninja, menm jan avèk tout lòt aplikasyon yo. Motion Ninja, entèfas li vrèman perfect, m konseye w telechaje l, ou p ap regrèt. Nou fè back. Nou gen katriyèm opsyon an la, ki se Alight Motion. Aplikasyon sa vrèman perfect. Mwen menm pèsonèlman m itilize l. Mwen wè se yon aplikasyon tout moun ta dwe gen sou telefòn yo pou yo fè montaj videyo, jwenn bèl ti koulè ke yo nesesite. Pa twò lontan la m gen pou m fè videyo pou nou, m ap montre nou kòman pou nou telechaje l, kòman ke pou nou kapab fè pou nou ka travay videyo sou li, trè senp, trè fasil, san anyen pa konplike nan men nou. Ebyen, si tout fwa ke nou ouvè entèfas aplikasyon avè w, w ap ka wè l trè senp, trè fasil, kòman ke l pwofesyonèl. Jan n ap byen konstate la, se konsa entèfas aplikasyon an ye, li vrèman nice, mwen m itilize l, li vrèman cute. M konseye w telechaje l, ou p ap regrèt. N ap pati pou senkyèm aplikasyon. Senkyèm aplikasyon an nou genyen la ki se Movie Write. Movie Write se yon aplikasyon mwen pèsonèlman m itilize pafwa pou m ka fè kèk ti montaj yo fè mwen. So, li pral montre w kòman ke li pral ouvè la. N ap jis koupe son an sou fason pou pa fè bri. Ok. Jan n ap byen konstate la, sa se entèfas aplikasyon an. Nou telechaje yo byen rapid, nou pral montre w kòman ke pou itilize yo. Trè senp, trè fasil, anyen pa konplike nan domèn nou yo. Telechaje aplikasyon Movie Write la, tout aplikasyon nou sot ba w yo, telechaje yo, prepare yo sou telefòn ou, enstale yo la, epi nou pral montre w kòman pou manevre yo. Yo trè senp, yo chaje bèl opsyon ladan, bèl fonksyon ki vrèman nice, ou menm ou ka itilize pou fè ti videyo byen senp. Ebyen se la ke nou met fen lan videyo an. Mèsi ou menm ki tap gade videyo sa, se pa bliye pandan ke w fin gade videyo a, pataje l, abòne, aktive ti klòch notifikasyon an, jan m te di nou an, kite yon kòmantè pou m ka ban nou jèm nan pou YouTube ka toujou fè nou konnen lè m lage yon videyo sou chanèl lan. Mèsi tout moun, n ale, n ap wè nan yon lòt videyo ankò sou menm chanèl sa ki se Android Technology.